Nou egzakteman la, Pòtay Leyogàn, nou rive Pòtay Leyogàn nan baz Pilat, e kote nou wè mesye yo ki ap fè yon bon travay la, yo ap netwaye Pòtay Leyogàn nan la, e nou konnen Pòtay Leyogàn nan ki te. Si n ap swiv, nou kapab wè pandan se tan netwayaj la ap fèt la, ki gen yon pakèt tire e machin yo k ap kouri nan lari a. Se konsa sa ye nan nivo Pòtay Leyogàn. Nou kapab swiv. Akoute nou. Nou kapab. Vwala, anpil katouch deja ap tire nan Pòtay Leyogàn nan. Nou wè Pòtay Leyogàn nan ki chavire yon lòt jan. Nou kapab konstate Pòtay Leyogàn nan ki blanch la. Lè n ap pale la, anpil katouch deja ap tire la. E nou ka konstate moun yo ki ap kouri. Moun yo ki ap kouri, nou ka konstate Pòtay Leyogàn nan ki vrèman blanch nan moman n ap pale la. Vwala, yo toujou ap pwòpte Pòtay Leyogàn nan la, baz Pilat ap pwòpte Pòtay Leyogàn nan. E nou tande de twa katouch, nou pa konnen ki bò katouch sa yo sòti, men nou pa ka idantifye kiyès ki ap tire, èske se lapolis, èske se bandi, men nou ka konstate machin yo ki ap travèse la, e avèk anpil rapidite yo ap travèse yon fason pou yo pa viktim de katouch ki ap tire a. Nou ka konstate pou le moman la, nou te wè lavi ki te tante reprann nan Pòtay Leyogàn nan, moun yo ki te anvi fonksyone avèk aktivite yo arebò lari an, men pou le moman, nou ka konstate moun yo ki ap kouri, menm machin polis, nou ka konstate kòman machin polis ap kouri la, machin polis yo, polisye yo ki ap kouri, yon fason pou pa viktim tou de katouch ki ap tire nan moman n ap pale la, Pòtay Leyogàn. Nou sou plas pou n fè w gon ide kòman sa ye nan Pòtay Leyogàn pou le moman.